Oh, Jessica, kòman w ye? M trè byen wi, e ou menm? Mwen trè byen, pitit. Daprè sa m tande, m pa kwè ke w byen non. Poukisa w kite lougawou sanzèl sa ap maltrete w konsa? Pitit, lè se desizyon w pou rive Kanaran, fò w pa pè travèse dezè a. Kèlkeswa jan sa ye, te mèt pye atè oubyen a soulye. Sè m, ou konnen m pa gen ni manman ni papa nan Pòtoprens. Tout espwa m se sou gran frè m nan wi k ap viv Etazini an. Se li menm k ap fè demach pou l antre m Etazini. E se li menm tou ki mete m kay madam Miyou. M oblije foure kè m nan fouk mwen pou m viv. Ok, m konprann. Men w pa janm eseye rele frè w la pou eksplike kisa lougawou sa ap mennen? Kisa? M eseye nenpòt de ou twa fwa deja wi. Lè m rele l, li fè m malonèt. Epi pou met sou sa, li rele madam Miyou, li di madam Miyou tout sa k ap pase wi. Li fè madam nan pran m pou yon bèt nwa anndan kay la wi. Kisa? M vrèman pa wè sa pou m di pitit. Sè m. Ou konn jan bagay yo ye deja, m pa ka rete twòp non. N ap ale. Dakò cheri, m kontan wè w. Mwen menm tou. Oh, madam Miyou! Kisa m fè? Sa w fè la? M fin fè tout travay, yon ti repoze m ap fè wi. Oh! Kounye a si m byen konprann, dlo rigòl moute pon. E kwè lè w bezwen repoze w se nan kwizin nan w konn ale dèyè a w al repoze w. Men madam Miyou. Demaske w la! Ou kite kabwèt ou a wi. Tande frè w la ap vin di l ap rantre w avan l antre m kibò? Ebyen e ti Sina m ye? Si w wè sa se yon feyton m pral monte ansanm avè w nan ti tèt kay sa. Vèsyon Mortal Kombat. Li ka te an max, e konsa rete l pase a zewo. Li ka sot ba, e konsa l ret avan li pase wo. San w pa rann kont, a chak ti jès konsa li kontwole. Pa twouble, fò met tèt an plas konsa pou kontwole. Lanmou se volim, lanmou se volim, lanmou se volim, volim. Volim li konn monte, se nan moman ke n santi lanmou. Moman n ap viv, sa n ap viv la n santi l nan nou. Moman tèt ansanm, lè nou di ansanm ann vanse, youn chwazi tande lòt, lè nou di ansanm ann panse. Moman kè a konekte, wi moman fidelite. Sou jan li trete w, waw se moun sa w t ap chache. Lè l fè w santi prezans li, menm lè ke l t absan, ki fè w ka souri w di nan vi w dat sa se li ke w t ap tann. Koz se li ki fè w aprann kisa ki rele lanmou. Remèt li kè w kou de grenn je w, ou admire l, an gwo l se nanm ou. Li pa ba w tan pou w strese, byen vit l ap ofri w blag. Bèl bagay lè lanmou manifeste, s on goud w ap ofri bak. Lanmou se volim, lanmou se volim, lanmou se volim, volim. Bon, mesye, sou ti rès kenbe sa, n ap selebre gran retou frè nou yo nan baz aprè 3 zan. Bro, sa fè nou plezi. An verite, sa fè nou plezi, bro. An verite. Sove nou, papa. Ay, pa vre, mesye. Yo, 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 m pa kache di w, papa. Sa yo te manke nou anpil wi, baz. M ka konprann sa menm. Yo, man. Paske w wè sa k bèl la, mesye. Malgre w wè misye se yon nèg ki renmen bay blag, ou wè nan moman l ap bay konsèy yo, frè, w ap jwenn pawòl wi, Non, sa se yon kalite misye gen. Sa se yon kalite frè m gen. Bon bagay, cheri. M pa kache di w, frè. Ou wè sa k fè m mal la, se paske misye se yon modèl ki ap dekouvri nan ta, man. Sa e verite, men yo, yo, ou konn sèl konsèy m ap ba w, men, kenenpòt pwoblèm ou ta genyen, ou pa gen dwa pran 3 zan san w pa pase nan baz la, men. Ok, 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 mesye, m dakò, m dakò. M dakò ak Tipa. Mesye, nou konn kòman yo te ye, mesye. Mesye, apa w wè Malik ap etidye? Ah, bouda, monchè. Ah, mesye, kilè a degaje konsyans li? Kilè a degaje, yo, bro, pale avè m, pale avè m, sa genyen, men? Ah, kilè a degaje konsyans li? Sa w genyen, bro? Yo, bro, Chak lè m devan Mayli menn, tankou gwo vye mawozo preyistorik wi menn. Bro, ban m di w menn, se volim lanmou w gen pou Mayli a ki lakoz ou just rete pou w kanalize sa w santi a, kontwole emosyon w pou w ka toutou menm lè w rive devan Mayli menn. Mayli. Yo, pandan w sou sijè sa menm, ban m poze w yon kesyon menn. Kisa w panse yon fanm ka fè pou l rete fidèl avèk mennaj li menn? Pou yon fanm rete fidèl avèk mennaj li, fòk fanm sa toujou ap evite. Yon fanm ou gen mennaj ou, si yon lòt nèg envite w nan pisin, ou dwe evite ale. Yon lòt nèg envite w nan lanmè, ou dwe evite ale. Ka gen mizik, alkòl, lòt bagay, ou pa janm konn kisa k ka pase. M pral ba w lòt egzanp avè nou ki pi klè mesye. Yon fanm ou gen yon nèg k ap koze avè w, men ou konnen ou p ap renmen a nèg sa. Si nèg sa envite w nan restoran, ou dwe evite ale. Kounye a, nèg la envite w nan restoran, w ap plede ale. Nan may pa w, w ap pwofite de nèg sa. Epoutan, ou pa janm konnen, chak fwa w soti, ou al nan restoran avèk nèg la, se yon lyen k ap kreye. Se rapwoche w ap rapwoche w plis de nèg sa, se konfyans w ap fè l. Ebyen, konsa, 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 yon lè w ka twouve w nan yon sitiyasyon avè l ke w pa t swete. Lè konsa w pral rayi tèt ou. Epoutan, si w te evite, sa pa t ap rive la. Se pou yon fanm rete fidèl, mesye, li dwe ap evite yon pakèt lòt bagay. Yon bann bagay, mesye. Bro, ou konnen se yon gwo mal yo te fè nou tout tan sa yo te fè nou fè 100 ewo a la. Ah, mesye, a pa blag, mesye, ann selebre tande papa. Hey! Sa m pa wè yo. M pa bwè non, mesye. Pase m gwòg la, papa. Lè devan Mayli fò tèt mwen klè. Misye, se ka ton volim. Li ka te an mas, e konsa rete l pase a zewo. Li ka sot ba, e konsa rete avan li pase wo. San pa rann kont, a chak ti jès konsa li kontwole. Pa twouble, fò met tèt an plas konsa pou kontwole. Lanmou se foli. Ban m volim. Lanmou se foli. Sa e bay lo, sa e bay lo. Lanmou se foli. Maylo. Foli. Alo? Sara kijan w ye madanm? Dezole wi cheri, ou pa wè m fè 2 jou m pa vini? Se yon jenòm ki lage pèlas nan kò m wi. K ap siveye chak lè m ap sot nan kou, k ap swiv mwen pou l te ka koze. Li nève m pitit. Chans, ki afè chans sa w ap pale m la pitit? Ala chans sanble ak devèn papa. Se wè w pa wè ti gason an ki fè w di sa. Li sanble ak pòpèy tèt koupe. Oh wi, pòpèy ou konnen an. Wi madanm. An enben oke, enben n a pale pita. Enben oke cheri, n a pale pita. Dakò madanm. Ou toujou gon lis wap fè ou menm. Oh oh pitit, ou konn bagay yo pitit, mesye ap voye bagay sa yo mwen la, map kontwole yo la pou m ka konn konbyen benefis map fè, konprann mwen. M dakò avèw. Pitit, m gen zen pou ou toujou wi. Banm volume. Alo. Yo, devan sa kap fèt menn? Ah, akwas monchè, ou pa menm sèv nimewo m nan menn. Ah, ou anraje menn. Oh oh, enben frè m, mi ou blaze m pi mal ankò fwa sa wi. Oh, Joè m di w la brother. Monchè, m pat janm panse manzè te gen lòt nèg Ayiti apa de mwen menm non menn. M pa tap fè anyen lakay mwen, M di, ban m rive al bay manzè yon ti love. Oh oh! Lè m rive frè, m jwenn yon gwo boul kòmandan enstale nan salon. Yo, avrèdi menn, e may manzè k sove m tou. Monchè, m p ap ba w manti, jan kòmandan sa kanpe la, bagay yo t ap trajik menn. Pitit, Rose vin jwenn avèk kòmandan nan ti tèt salon an. Se pa de bagay non. Pa ban m! Kisa w fè menm? M pase an senkyèm vitès byen rapid. Si se pa sa, lopital ou t ap vin jwenn mwen. Sista, an jwèt konsa, fòk ou rale may ou wi. Ou deja gen yon nèg Ozetazini k ap pran swen w. Ou ka toujou gen yon nèg ann Ayiti ki pou grese filtè w, men li pa oblije de. Sista, m konprann ou wi, men ou konnen m te gen kwòs avan, e nan moman an la depi w se yon jèn fanm, ou sipoze gen yon kòmandan nan men w. Se pa tout kote pou kanpe pran liy. Bon ou menm, kilè w ap chanje fanm sa a? Jezi k konnen. Loll. Kite m jere penitans mwen tande fi. Oh Bay vag frè. Yow volume nan gentan twò wo baz. M gentan damou lontan sa menn. M paka bay vag ankò menn. Banm di w yon ti bagay Zo. Ou wè mwen menm, m renmen manzè anpil frè m. Jan w wè m di w la m paka bay vag. M ap just jere ba yo yon lòt jan. M ap jere pati pa m nan depi kòmandan pa la, m anvayi menn. M jere pati pa m menn, e sa m ap fè. Yeah bro. Oh sa e pa love a? Limena 2020 sa kap bay? Apa nou manman. La map met prensip. Sa w di m la? Kot Peterson? Dat m pa avèk vagabon sa ankò. Kounya m gon ti flannè nan men m, bèl wotè, Will Black, bay serye pitit. Tèt chaje. Ki Will Black sa menm sèm? Misye rele Sobner. Li gon ti non jwèt ki rele Tipa. Tipa? Serye. Wi, Tipa. Ki Tipa wap di la? Talè, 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 kot telefòn ou? E li k sou ekran telefòn mwen wi. Oh, wow! Nan ka sa, Tipa fè de kabès. Kòman sa? Ou pa wè? E li k sou ekran telefòn mwen la. M gen 3 mwa renmen ansanm avè l. E 4 mwa m gen renmen ak Tipa wi. M pa kwè Tipa fè travay sa. E li menm sot moutre w sou ekran telefòn nan la, wap di l pa fè bagay sa. Bon m di w m pa kwè Tipa fè sa. Antoulèka sè m, nou pa ka nan goumen pou gason, nou an 2020 la. N ap moute volim nan. Epi n ap kraze vakabon an byen kraze. Eben, ou fin pale wi sè m. Non m poko fin pale. N ap chache yon jan nou kraze vakabon an plat. Ebyen ok manman, m ale. Konnen pa gen pwoblèm non sè m. Dakò. Oh. Ki mirak ou pou kò w? Ah, ou konnen, gen jou pou sa. M konn sa manman. Humm, an pasan, yè m wè Jessica wi. Li tankou yon vye mòg kay malere. Dwe m ta di w bèl sè sa. Ti pitit la te byen bèl, byen anfòm. Men li tonbe anba men lougawou sanzèl la, li depafini. Ta sanble menm manje l pa bay tifi a non. Mezanmi, gen koze pa gen tan. Makomè, n ap pale yon lòt fwa. Mwen pral wè yon zanmi m pi devan. Enben oke. Dakò, bye. Bye, Mako. Mon amour chéri, kijan w ye baby? M anfòm wi boo, e ou menm? Ah, ou konnen. M te gentan jere tout bagay yo. Kounye a m ap tann bwat bagay pye yo. Wi baby. Jessica, li apèn fin manje la, li benyen, li mete l byen fre, l sòti l al flannen nan zòn nan. Moun nan zòn yo tèlman wè l bèl yo gentan egri de li. Si w wè jan l byen fre, byen klasik. M panse si yo te konn nimewo w yo t ap gentan rele w pou yo ba w tripotay la deja. Enben cheri m kontan tande w wi antouka m al fè yon ti dòmi m ap rele w pita I love you boo ok daddy ciao. Jessica! Wi madam Mete dlo pou m benyen! Baz, baz, baz. Frè m, sa k genyen menm? Ah, n poze. Apa w gentan tounen menn? Monchè, m pa la ankò, baz. Patnè w manke pran nan cho. Sa k pase? Men, lè w se jèn gason, zòrèy ou pa dwe pi long ke tèt ou. Kòman sa? Ou konnen m gen de ti mennaj, frè m. Toulède rele m nan menm moman pou yo di m yo anvi wè m. Epi enpòtan ankò, wi. Sa vle di yonn konn lòt? Monchè, m pa vrèman konnen non. Men ou konn jèn fi nan Pòtoprens. Youn ka kwaze lòt nan maten la, frè m. Epi nan pita w tande yo besti. Epi youn tonbe rakonte lòt vi prive yo. Men m pap ba w manti, m pap fè wonn pòt! Monchè e frè m ou ye. Ou wè si se ta yon konplo sa ta va ye? Si w ale ou pap pè ni moute, ni desann volim ou. Poze papa. Monchè, ou mèt kwè nan mwen. M pap pran nan kou sa ditou. Poze frè m, poze. Mezanmi frè mwen, depi m di w yon bagay e fini papa. Bro m di w poze plat papa. Pa fè wonn pòt. Si w ale pou malè w. Demwazèl, fè ti konbyen tan menm pale m di w enpòtan. Bonswa jenòm. Bonswa bèl timoun. M toujou ap pase la nan zòn nan rete. Si m byen konprann, resansman w ap fè jenòm? Non, se yon fason pou di m ke m renmen w. Tout rèv mwen se gen w nan vi m. Patizan, nan eta m wè w la, m pa kwè pi gwo pwoblèm ou se lanmou. Men, pran monnen sa a, w achte yon ti gwòg pou koule. Epitou, w a tou pwofite reflechi sou vrè pwoblèm ou yo. Demwazèl. Chh! Fè m konfyans, please. Yeah, sa k ap pase w konsa? Nan ki eta w ye la a? Yo, yo, w ap byen kite m. Kisa w fè l? M pa fè l anyen. Kòman sa w pa fè l anyen epi l rete konsa l kite w la? Sa k pase? Li te toujou ap repwoche m, di m pa ka ofri l anyen, m pa vo anyen, m ba l tan l pou l respire. Men jodi a, li pran desizyon an pou de bon. M santi m vle mouri. Men poukisa w oblije mouri pou yon moun ki pa t janm renmen w? Sa fè w di l pa t janm renmen m? Ban m di w, DS, yon moun ki renmen w vrèman, li p ap renmen w pou sa w ye jodi a, ni pou sa w posede. L ap renmen w pou sa w ka vin ye nan twazan, senkan e menm plis. Lanmou se pasyans. Yon moun ki renmen w ap pasyan avè w. Moun li wè nan ou a, l ap ede w devni moun sa. Li p ap konpare w ak pèsonn paske l ap konn valè w. Li se sèl moun ki dwe wè w an rèn, lè tout moun wè w an Sandriyon. Se misyon l sa, si l pa kapab, se kite l ale. Yoyo, mwen renmen w anpil. DS, Wè nan lavi, si w pa dakò pèdi, ou pap janm konn kisa w ka genyen. M konprann ou men Roger, men pran swen w, reflechi, pale avè l, si l pa vle w ankò kite l ale. Ok, kouraj. Mayli! Oh Jezi! Non, non, se toujou bouda. Bouda. Ki pwoblèm ou? Mayli, ou se solisyon tout pwoblèm mwen yo. Waw. Ou pa gen plas ou sou tè sa ankò non, ou konn sa? Plas yon zanj se nan syèl li ye Mayli. Pawòl yo bèl se vre. Men sa k di m ou pa sou blòf? Jamè, jamè, jamè! Ok. Si w pa sou blòf, w ap fèmen zye w epi w ap kite kè w pale. Oh Mayli, avèk plezi. Mayli, mwen mwen tankou de zye nan tèt mwen Mayli. Mayli, m damou, m fou pou ou. Mayli, ou se lalin, ou se solèy. Ou se pi bèl zetwal ki egziste pou mwen. Mayli. Mayli! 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 Je t'aime. Bravo! Oh cheri! Shit! Kote di se nèg Jessica l te ye? Cheri kite m eksplike w! Li twò ta, m pap janm fè sa ankò. Cheri!